Bonjou, bonjou, bonjou tout le monde. Se ankò mwen, Marie Flore. Jodi a, mwen ta renmen fè yon ti pale avè nou o sijè de Michel Martelly, ke tout moun konnen, ki se te ex-prezidan Ayiti, ki te ansyen chantè, epi prezidan, epi li vini chantè ankò. Sa ke mwen ta renmen di o sijè de li, paske mwen gon bagay ki fèt Kanada la, mwen trè, trè, trè kontan. Nou trè, trè, trè fyè de dyaspora ayisyen o Kanada yo, e mwen trè fyè osi pou, e osi mwen trè fyè de kominote ayisyèn nan o Kanada, paske pou yon moun ki te prezidan Ayiti epi pou vini pou retounen chantè, wi, ou gen dwa sa w vle, men avèk bokou de respè. M pa fin konnen tout sijè a, e m p ap antre nan sijè a tou, men sa ki fè ke mwen plezi, sa ki fè mwen kontan, se paske mwen wè, kounye a pèp ayisyen an ki ap viv aletranje, yo p ap pran nenpòt kwa, yo p ap gobe nenpòt kwa, yo ka pran pozisyon de sa yo vle, de sa yo pa vle, e mwen menm mwen kontan avè yo, paske poukisa mwen di sa, Michel Martelly te gen pou l te vin jwe isi o Kanada, epi il arrive que spektak la anile paske kominote ayisyèn nan pa vle li vin jwe isit la, paske yo di ke li di des propos, des choses, des mauvaises choses, li di bagay ki mal nan sou fi, li di bagay ki mal nan mizik li, nan sa l ap fè, nan tout animasyon ke l ap fè, e ke mwen kontan, mwen wè ke kounye a la, e nou menm, nou kòmanse, sa se yon debi, sa se yon debi, e ke pèp ayisyen an kòmanse ap kòmanse konnen kisa yo vle e kisa yo pa vle. E mwen wè ke se yon bèl bagay tou, tankou pou timoun nou k ap leve tou, timoun isit aletranje ou timoun Ayiti, pou yo pa konnen ke se nenpòt sa yo ka fè oubyen swa yo nenpòt kisa yo ka fè, epi yo ka rive nan yon nivo, epi yo ka di nenpòt sa yo vle, nenpòt sa yo vle yo di, epi san konsekans. Non, gen konsekans nan tout bagay. Yon moun ou sipoze, pe enpòt nivo w ye a, ou sipoze respekte moun. Ou respekte moun, paske yo di w, fòk ou respekte moun, si w bezwen moun respekte w, fòk ou respekte moun. Donk, ou pa ka di m ou te prezidan, prezidan yon peyi, epi pou w rive nan yon nivo pou w ap di de pwopo, pou w ap di de mo sal nan yon spektak, nan yon mizik, w ap di de mo sal tout kote w pase, tout kote w pase, w ap di de mo sal. Ki jan de egzanp ou ye pou timoun nou yo? Ki jan de egzanp ou ye pou sa k ap viv, pou jèn yo k ap vini an? Ki jan de egzanp ou ye? Paske m konnen Ozetazini, Ozetazini yon moun ki te prezidan, li toujou, menm li pa sou pouvwa, men li toujou ret prezidan. Mesye, paske patou kote l ap pase, yo di Monsieur le Président. Yo toujou di l Monsieur le Président. Menm si se ex li ye wi, men yo toujou di l Monsieur le Président. Imajine ou menm w ap pral yon kote, ou pral di w Monsieur le Président, sa k ap sòti nan bouch prezidan an, se de choz enkwayab. Donk, mwen voye yon gwo kout chapo tou pou Maison d'Haïti. Se Maison d'Haïti ki te pran, bon, m pa konnen si se yo ki te pran inisyativ lan pou te bloke sa, men se yon gwo efò ke yo te fè pou yo te patisipe nan tout bagay sa yo pou yo te ka fè sa respekte. Mèsi pou tout Ayisyen ki te mete men nan pat sa pou te lite. Mwen menm pèsonèlman m pa t ale, men lè m te tande, m t ap wè nouvèl, m t ap gade videyo, m te di waw, se yon bèl efò e m te salye efò sa e mwen kontan ke tout sa ke nou te bezwen yo reyalize e ke mesye a pa ka vin jwe isit ankò. Li pa pou di li pa ka vin jwe isit ankò non, men spektak ki te gen pou l fèt la, li pa fèt. Paske fò depi kounye a pou nou kòmanse fè moun respekte moun. Ou pa di moun nenpòt kisa. Ou pa trete moun nenpòt ki jan, pe enpòt nivo w, pe enpòt kote w ye, pe enpòt ki moun ou ye, pe enpòt sa w ap fè a, ou sipoze fè l avèk respè. E ou sipoze yon modèl, piske ou te prezidan, ou sipoze yon modèl pou jèn yo, ou sipoze yon modèl pou timoun yo, yon bon modèl. Se pa yon modèl sèlman nan, yon bon modèl, paske ou gen dwa se yon modèl, men se yon modèl k ap pouri timoun yo, k ap pouri jèn nou yo. Nou bezwen pou yon bon modèl pou timoun yo ka swiv ou pou demen pou yo pa detounen nan chemen yo, pou yo swiv chemen yo, pou yo rive yon bagay demen. Ou pa ka di m ou te prezidan epi pou se nan nivo sa ou ap fè lajan tout moun konnen w e alò? Tout moun konnen w, ou gen lajan, w ap si, w ap sa, w ap fè, ou konn chante e alò? Kote respè a? Kote respè a? Pe enpòt sa w ye a, si w pa gen respè, ou pa gen moun k ap respekte w. Fòk ou se yon bon modèl pou timoun nou yo. Fòk ou se yon imaj tou, ou se yon bon imaj pou peyi a, paske ou te prezidan, ou te prezidan Ayiti. Fòk ou se yon bon imaj, pou gen yon bon imaj kote ou pase pou moun yo wè se yon bon imaj ou bay de peyi a. Byen kontan ke mwen wè kounya Ayisyen ap pran pozisyon pou yo di non, yo pa vle si, non, yo pa vle sa. E sesi di, se pa sèlman nan peyi etranje pou nou pran pozisyon. Fò nou pran pozisyon pou tout kote, menm pou Ayiti, pou nou pran pozisyon nou, pou nou di non, nou pa vle sa, nou pa vle sa, e tout bagay ap fèt. Si nou chita, nou pa di anyen, nou pa revandike sa nou vle, dwa nou, oubyen nou pa revandike sa nou vle yo, pa gen anyen k ap regle. Pa gen anyen k ap regle. Donk mwen byen kontan. E ke mwen byen kontan sa rive. E moun, e mesye sa, Michel Martelly la pran leson. E l a korije sa, sa pou l korije tou. E pou l ka konnen si l vle pou l vin chante la, pou l ranje bouch li, pou l vin chante. Pou l ranje bouch li avèk respè pou l vin chante. Mèsi, bye bye.